Gade yon bagay mesye, gon strès deyò a la, e pa rans non mesye. Pandansetan, 24 desanm nan rive man. M pa wè ni moute man, ni desann man. Ooh, sa m ta fè la? M ta rele matant Francilia. Bon, m pa konn si l ap fè m repons tou non. Bon, m eseye rele l. Ok, l ap sone. Alo matant, bonswa, kòman w ye? M anfòm wi. Ou anfòm? Kòman mesye a ye? Mesye a pa pi mal non, e snow k ap tonbe sèlman pitit gason m. Wi matant, m konn sa, yo di m sa, yo di m anpil nèj ap tonbe kote w ye a. Wi, anpil nèj. Bon. Ah! Oh! Matant, m te wè ti foul la yè wi, ap travèse lari a, m kouri dèyè l. Epi yon machin manke frape l wi, si m pa la machin nan frape l wi matant. M kouri dèyè l. John lage l la. Lage l? Oh oh, matant, ou pa konn ti bonòm mouri? Ooh, e kòmsi ti bonòm pa yon moun lòt bò, ou ba l yon vye antèman menm, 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 menm depanse yo pa depanse pou li nan antèman an. Oh oh, matant, Judeline marye wi. Hey! Oh Bondye papa mwen mèt chemen! Wi. Ou pa konn sa? Oh! Daprè mwen menm, maryaj sa koute plis ke 10 000 dola ameriken, matant. Wi pitit gason m, ou konnen yo gen moun lòt bò. Wi, oh, li gen moun lòt bò ki pou depanse pou li, ki pou fè yon marye. Mwen pa gen moun lòt bò. Oh oh, yo te envite m, m ale. Woy! Moun sa yo fè yon gratinen nan maryaj sa matant. Wap bay tande koze! Ou konnen lè w ap fè labouyi lamidon? Lè w ap fè tchaka? Pwoblèm yo miltip. E konsa gratinen an te ye. Woy, moun yo gen yon gato nan maryaj la, yo pa depanse. Yo pa depanse matant. Oh! John, talè, talè, talè! John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. John, retounen ankò, retounen. Yo pa depanse. Gato sa, daprè mwen menm, sòti ponmkèt. Wi matant, wi, wi, wi. Matant, 24 lan rive wi, kisa w fè mwen matant? Wap bay tande koze! Ah pitit gason m pa gen anyen non. Kisa matant, ou pa gen anyen? Jan w tande a pitan. E pou kite m ap pede pale avè w matant? Rachèt figi sa matant. Ban m chèche lòt direksyon. Babay matant. Al benyen, salòp. Kalme wi. Kouman m kalme m nan? Kaka voye sou mwen tande.